fèt tout moun? Sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenvini nan podcast Korem. Se avèk ou zanmi pa w Luther. Ankò yon fwa, mezanmi, nou gen avèk nou yon gwo tonton envite nan podcast sa, nan epizòd sa. E misye se yon software developer, epi misye se yon content creator. E istwa misye se rezon sa ki vin fè ke nou envite l nan podcast sa, paske nou t ap tande istwa l sou Facebook, kòman li te soti kòm yon dishwasher pou l vin arive yon software developer. Non pa misye se PG Mix. PG Mix brother, kòman w ye? Sa k ap fèt, Luther, monchè, mwen apresye sa anpil dèske ou te envite m vini sou Korem Podcast, yon moun ki pa konn tande podcast, sur sèten ke ou tande podcast sa, li rele Korem Podcast, se yon podcast m panse ke k ap ede w tande yon pakèt istwa jèn tankou m, ki fè yon pakèt eksperyans ki rive kote ke mwen ye a. Bon, non pa m se PG Mix, ou kapab jwenn mwen sou tout rezo sosyal yo konsa, men bon non m se Sterling Accimé, se yon jèn ki sòti leve nan Site Solèy. Ban m redi l ankò pou tout moun k ap tande podcast sa byen tande l. Repete sa pou mwen. Mwen sòti, mwen leve, grandi nan Site Solèy. Youn nan bagay m toujou di moun se zòn pa fè moun, se Bondye k fè moun. Bondye te chwazi, li mete m nan Site Solèy pou yon rezon byen espesifik. Men jounen jodi a mwen rive yon kote, kote ke mwen fè, mwen ansenye nan plis pase 46 pi gwo inivèsite isi an. Se yon temwanyaj pou m pataje temwanyaj sa ansanm avèk tout jèn ayisyen k ap tande podcast sa la, pou m fè w konnen ke zòn pa fè moun, se Bondye k fè w, ou menm k ap viv sou tè a, Bondye gon plan pou ou kanmenm. Egzakteman, egzakteman. Men fò m di w byen man, m vrèman excited pou podcast sa, paske istwa la man, m vle ke moun k pral tande podcast sa pou l vrèman, e m panse se yon istwa ki pral vrèman enpakte, pral fè yon sòt de impact sou moun ki pral tande podcast sa. Ou fèk sot di talè, ou soti Site Solèy an Ayiti, e sa vle di ke, a ki laj ou vin isi, brother? M vin isi, sa pral fè anviwon, m ap kouri sou 5 an la. Oh, wè, ok. Depi ke mwen menm mwen vin isi. Okontrè, lè m te an Ayiti, mwen pa t konnen anyen nan domèn ke mwen ye kounye a. Bon, li te menm fè yon ti jan pi difisil pou mwen tou, paske lè m te fenk rantre isi an, papye, ou konnen papye Ayiti yo, gen de kote ke w al lekòl, ankò yon fwa, m pa t soti nan yon fanmi ki rich, gen de kote ke w al lekòl ke ansanm de papye ke w gen nan men w lan, li vin soti pa yon papye dlo, e pa yon pakèt kote tou ki konnen l. M te arive ale aprann yon bagay ki rele GED, pou moun ki pa konnen kisa GED an, se yon diplòm sètifika ke w gen nan men w ke yo ba w isi an, ki pwouve ke ou fini lekòl ou Ozetazini. Mwen menm, lè m te fenk vini isi an, m te gade pou mwen, monchè, m konnen kote ke m sòti, m konnen kote ke m vle rive, fò m gade pou mwen kòman ke mwen menm mwen kapab adapte m ansanm avèk sistèm nan. Lè m te gade premye bagay ki te kapab gache m pou m rive kote ke m ye an, se tout kote ke w pase, yo mande pou w gen yon bagay kòm pi piti nan men w ki se yon diplòm, yon diplòm high school nan men w. Epi konsa tou m te achte de liv ki mete bèt sou mwen ki te kapab ede m genyen diplòm GED an. Nice, nice. So, e jan m t ap di talè a, ou se yon software developer. E pandan w t ap eksplike istwa w la, w t ap eksplike kòman e ou te yon dishwasher. E fè yon ti go back avè m, paske kòman w soti, brother, kòm yon dishwasher pou vin arive yon software developer? Like, there's a gap. M bezwen aprann e moun k ap tande la, kòman w soti la pou vin arive e kote ou ye kounye a la. Se yon bèl istwa. Pou m kòmanse, ban m kòmanse lè m te an Ayiti. Lè m te an Ayiti, ankò yon fwa, m pa t soti nan yon fanmi ki rich. Fanmi m te pa t gen anpil mwayen. Pafwa nou menm struggle, nou menm jwenn difikilte pou n rive mete pen nan bouch nou. Ou konprann sa m vle di w la? Bon, m sonje ke lè m te an Ayiti, m se yon nèg ki te toujou gen anvi aprann. Depi ke m wè yon bagay ki nouvo, m toujou fè yon fason pou m gade pou mwen ke kòman ke mwen menm, mwen kapab ogmante konesans mwen. Imajine w soti nan yon zòn nan Site Solèy, premye bagay ki te ka vin nan jèn ou antanke yon jèn, se met zam nan men w epi al brase nan lari an. Men mwen menm m te chwazi fè yon bagay ki diferan. Youn nan bagay ke mwen menm mwen te wè ki te trè popilè alepòk, e pou jis kounye a li toujou trè popilè, ki se lang anglè a. Youn nan konsèy m kapab di, m k ap viv ann Ayiti, fòk ou mete lang anglè a sou ou pou yon pakèt rezon. Bon, m te mete l sou mwen, se konsa ke m te gen chans travay antanke yon entèprèt ann Ayiti. E pandan m t ap travay antanke entèprèt lan ansanm avèk yon ansanm de misyonè ki te vini ann Ayiti, epi youn nan bagay ki te enteresan, misyonè yo mande m, aprè ke mwen fin travay avè yo, yo mande m kòman ke yo kapab ede m, paske yo tande istwa m, yo konnen zòn nan, paske moun nan ap vin ann Ayiti, li pa senpleman parèt ann Ayiti, gen yon ansanm de rechèch ke l fè, li konnen kote ke li an, epi lè l ap gade pa rapò avèk yon konpòtman m ki trè saj, trè enb, ki la pou ede yo, epi yo mande kòman ke mwen menm yo te kapab ede m. Te gen yon pakèt chwa devan m, m te kapab di monchè, bagay yo pa bon, ban m ti kòb manje a, oswa voye ti kòb manje a pou mwen chak mwa. Yeah, yeah. Konsa, m ap di konsa, monchè, peye kòb kay la pou mwen, epi yon pakèt sesi sela pou mwen. Men m te chwazi mande yon bagay diferan ke m konnen k ap chanje vi m pi demen. Se konsa m te mande yo èske gen posibilite pou yo te voye yon òdinatè pou mwen. Epi 2 mwa aprè, konsa yo te voye òdinatè a pou mwen pa yon pastè ki se yon mantò pou mwen, ki ede m vini moun ke m ye an, ki rele Pastè Vincent. Men lè yo voye laptop lan pou mwen an, imajine w antanke jèn alepòk, w ap viv nan yon zòn ki nan Site Solèy, lè w jwenn yon òdinatè nan men w, premye bagay ki te kapab vin nan tèt ou, se monchè m pral DJ, m pral tande yon pakèt mizik sou li, ou konprann, m pral tande yon pakèt rabòday, m pral tande yon pakèt, m pral gade yon pakèt fim sou li. Men youn nan bagay sa yo pa t nan lespri m. Okontrè, sa k te vin nan lespri m nan se lè m fenk jwenn òdinatè a, lè m genyen l m touche l epi m di kèt! Èske s on moun ki fè òdinatè sa? Si s on moun ki fè l, mwen menm s on moun tou, mwen kapab fè l. Se lè sa a epi kiryozite m kòmanse antre pou m aprann de plis de òdinatè sa k nan men m nan. Epi se konsa m tonbe sou YouTube. Lè m tonbe sou YouTube lan, m sonje m tonbe sou yon timoun ki gen 13 an k ap ansenye lemonn antye kòman pou bati de sit entènèt. Epi menm kote an m di, kèt, si yon timoun, yon ti ameriken ki gen 13 an ap montre moun kòman pou bati de sit entènèt, monchè mwen menm tou mwen kapab fè l. Se konsa m kòmanse aprann, kòmanse aprann epi Bondye te ban m chans pou m vini isi an. Lè m te vini isi an, ba yo pa, gen anpil moun ki panse ke lè w Ozetazini se tout bagay bon pou ou. Mwen menm lè m te vini isi an, se yon djòb dishwasher. Ban m tradui l pou nou pou pèp lan tande. Djòb kote ke w ap lave veso, w ap lave veso pou blan. Sa vle di blan fin manje, li kite rès manje a ladan l, ou konprann, li voye l yon kote. Ou menm menm nan w ale ou pran l, ou lave veso an pou pwochèn moun ki pral manje an ba li. Men, pandan m t ap travay lan, m te gen yon pakèt èdetan ke m travay. M panse ke nèg yo te ban m 13 èdetan pa jou. M senpleman gen 30 minit kòm brek pou m travay. Men mwen menm avèk madanm mwen ki nan menm kay, nou nan menm kay, nou nan menm kay, nou dòmi nan menm kabann, e sepandan se senpleman 2 jou nan semèn nan mwen menm mwen wè avè l fas an fas, paske l travay lajounen, mwen menm mwen travay lannwit. Epi lè m gade, m di kèt, si m kontinye kote ke m ye an, m ka fè tout lavi m ap lave veso. Epi se konsa m di monchè, si se pa mwen menm ki goumen pou m devni moun ke m ye an, pa gen lòt moun k ap goumen pou ede m devni moun ke m ye an. Se konsa m kòmanse mete 10 minit chak jou aprè m fin travay. Pafwa m fatige, de 10 minit pa jou, m kòmanse ap aprann plis de pwogramasyon, de aprann plis, aprann de li, aprann de plis de pwogramasyon. Epi se konsa, pandan m te sou Facebook konsa, gon pakèt pale m te ka fè sou Facebook kòman pou itilize l, men pandan m te sou Facebook konsa, mwen wè yon maketing k ap fèt pou youn nan pi gwo inivèsite isi an ki rele Georgia Tech. Nan Atlanta, pa vre? Yeah, nan Atlanta. E alepòk lè m fenk vini isi an, m te gen chans avèk madanm mwen ale nan inivèsite a pou m te, pou yo ban nou sa k rele yon tour de inivèsite a, pou ale, pou gade, pou wè kòman inivèsite an ye, ki ou konprann, pou aprann de li. Li te enteresan pou m gade pou mwen, monchè, gon pakèt ti blan k ap aprann, k ap travay trè di. Epi m sonje alepòk, epi madanm mwen di, a, pou w ta rantre ladan, fò w ta travay anpil, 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 anpil pou w ta travay ladan. Bon, finalman, mwen menm pa t gade sa pou m di, a, ou konprann, m p ap kontinye travay, okontrè, m te kontinye travay. Men, lè mwen jwenn anons lan sou Facebook lan, Epi se yon anons de yon pwogram ke yo te gen ki rele Coding Bootcamp. Kisa pwogram nan ye? Pwogram nan se ou fè 6 mwa nan pwogram nan, epi lè w fè 6 mwa, nèg yo ansenye w yon ansanm de pwogramasyon kòman pou bati de lojisyèl, de sit entènèt, pou fè yon pakèt bagay, pou bati de sistèm k ap ede w, k ap ede w bati de sistèm sou entènèt la. Bon, m te aplike pou pwogram nan, lè m te aplike, epi nèg yo te voye yon egzèsis pou mwen. Monchè, sou egzèsis lan, m te fè 100 sou 100 ladan l, paske m te gentan enterese nan domèn nan, m te gentan ap goumen, ap travay sou li. Epi lè nèg yo rele m, lè nèg yo ap tande pou ki rezon mwen vle rantre nan domèn nan, epi nèg yo te chwazi ban m yon chans, yo te aksepte m rantre nan pwogram nan. Nice, nice. Epi se aprè 6 mwa, avan m fini pwogram nan, m jwenn premye djòb mwen nan youn nan pi gwo, youn nan gwo konpayi isi an ki rele AT&T. Se sa m t ap travay yo nan corporate office nèg yo. Se pa nan store a, se pa nan moun ki nan store a, epi m te jwenn m ap travay pou nèg yo nan corporate office la. Lè m fenk jwenn djòb lan, m te kontan anpil paske imajine w lè sa alepòk m t ap travay antanke yon nèg k ap lave veso, epi m kontan m jwenn yon djòb k ap peye m, ou konprann, plis ke 60 mil dola pa ane. M te kontan anpil, m te di, kèt man, monchè m kontan, m kontan. Epi finalman, man, epi inivèsite a te chwazi pran m antanke yon modèl pou tout moun ki nan inivèsite a ka tande istwa m. Se konsa yo te ekri yon atik sou mwen kote ke plis, kote ke depi se etidyan ki nan inivèsite an, m panse ke istwa m te fè 3 jou sou sit tout inivèsite an nèt kote ke te gen yon pakèt moun ki t ap li istwa kote ke mwen sòti avèk kote ke mwen rive jodi a. Epi finalman m fè pati de yon lòt konpayi tou ki rele Triology Education Services. Nan konpayi sa, nèg yo fè partnership ansanm avèk yon pakèt inivèsite isi an. Epi se mwen menm nèg yo chwazi ki fè pati de ekip yo pou lè ke swadizan nèg yo gon ansenyan ki pa kapab disponib nan tèl inivèsite ke nèg yo ap ansenye, epi yo kontakte m pou mwen menm kapab fè kou sa pou yo virtyèlman. Bon, an gwo, an detay, se konsa mwen menm mwen te rantre nan domèn teknoloji an, nan domèn pwogramasyon an, e pou mwen rive kote ke mwen ye isi an. Man, man, bèl istwa, man. So, pandan w ap pale a la, m ta vle, ann fon ti go back nan dishwasher a. Paske, gon bagay ou sot di talè a la, e pandan ke ou nan, bon, premye kesyon m ta poze w, e poukisa se nan, poukisa ou te asepte, paske nou konnen gen anpil konplèks deyò a, pa vre? Gen seri de djòb, gen moun ki pa fè, dèske, you know, yo te nan tèl nivo an Ayiti, oubyen pa egzanp, oubyen yo santi ke yo twò wo pou yo fè kèk djòb. Kisa ki te pouse w al fè dishwasher a? Rezon ki fè mwen menm m te chwazi asepte fè djòb sa, e lè m te an Ayiti, bagay yo pa t bon, m te kòmanse fè ti pwogrè, m te kòmanse ap travay pou yon non-profit, pou pastè a, m te kòmanse fè ti pwogrè. Epi lè m vini isi a, se tankou mwen kòmanse tout bagay nèt a zewo. Rezon ki fè m te chwazi fè l lan, m t ap tann papye m, tout papye m isi a, epi lè ke m te arive jwenn papye m ki ban m otorizasyon pou m travay, epi m te di monchè fòk mwen menm mwen chwazi yon bagay pou m fè. E pandan m t ap jwe boul, te gen yon pakèt zanmi ke m fè, epi m di nèg yo monchè si nou jwenn yon travay, fè m konnen mwen menm m prè pou m travay. Epi nèg yo ofri m djòb dishwasher a. Men lè m di madanm mwen sa, madanm mwen te di, ah non, m pa ta renmen w fè djòb lan, m pa ta renmen w fè sesi, ou konprann? Epi m te di non chouchou, fòk mwen fè l. Rezon an se senp paske mwen menm, m se yon nèg ki pa konplekse. Mwen yon nèg ki di monchè, m se ti bredjenn, m gen ti frechè sou mwen, m gen ti sesi sou mwen. M pa pral mete dlo a pou m travay. Okontrè, m te di, monchè, m konnen kote ke m konnen kote ke m sòti, m konnen kote ke m vle rive, e pou m kapab rive kote ke m vle rive an, se peti a peti pou m kòmanse grandi, epi se lè sa mwen menm te di, monchè, wè pa wè la, m pral fè travay lan, menm lè ke se pa rèv mwen pou m rete ladan toutan, men se yon kote menm pou m konnen ki doulè ki genyen lè w fenk kòmanse nan yon bagay, nan yon bagay ki piti piti, epi pou w rive nan chemen kote ke w vle rive a. Nice, nice. Awesome, man. Awesome. So, kounye a la, pandan ke ou ap travay lòt bò a, paske ou fin antre, ou retire tout konpleksite e konplèks ou genyen, ou antre nan job la. But, poukisa ou pa t rete nan job sa? Poukisa ou pa t konfòtab pou just rete ladan ou di, bon, ok, m ap fè ti kòb mwen la, m rete la. Poukisa ou pa t rete? Rezon ki fè m pa t rete an, se rèv mwen, rèv mwen te pi gwo. Sa m toujou di tout jèn, pa gade moman ke w ap viv lan pou w di ke monchè m santi m alèz, ou konprann, tout bagay ap mache pou mwen, sesi yon pakèt sela. Ou pa janm konnen kisa k ka rive demen. E ou sipoze rive pi wo. Paske youn nan yon bagay tou m ajoute, m toujou di jèn yo tou, nivo rèv ke w reve an, se nivo sa ke w ap rive. Alò si ke mwen menm mwen t ap rete reve pou m rete nan djòb sa toutan, m garanti w m t ap fè tout vi m nan djòb sa. Rezon ki fè m pa t rete an, se pa t rèv mwen, rèv mwen te pi wo. M te toujou di monchè m te vle pou m devni yon modèl pou pèp ayisyen an, e pou m kapab devni yon modèl fòk mwen kapab goumen pou m rive moun ke m ye an. E answit tou, sa e pa t pasyon m ke m te ye. Pasyon m se pa t leve chak maten epi, konprann, pou m leve chak maten epi pou m ale, pou m kòmanse fè yon pakèt bagay epi aprè li pi ta pou m al nan yon travay ke mwen menm mwen pa menm renmen ki pèmèt mwen fè pa rapò avèk sikonstans lavi an. Pasyon m se aprann sa k nan domèn teknoloji an epi ansenye l ansanm avèk pèp ayisyen an pou yo kapab rantre ladan tou epi pou m devni yon modèl pou yo, pou yo kapab di monchè nèg sa a misye se yon nèg ki yon egzanp ki soti nan anndan Site Solèy pou misye rive nan kote pou l ap ansenye plis pase nan plis pase 46 inivèsite. Nice, nice. Bon bagay, brother, bon bagay. So, ou sot pale talè a tou, e pandan ke ou fin soti, e ou fin fè desizyon ke ou p ap rete kote ou ye a, epi ou vin jwenn yon bootcamp. E ki non bootcamp sa, epi kòman ou te jwenn li ankò? Fason m te jwenn li an, m te jwenn li sou Facebook, se yon ad nèg yo t ap fè. Oh, ok, se yon ad, Facebook ad, ok. Bootcamp la rele Georgia Tech Bootcamp. Se yon bootcamp de 6 mwa, prèske kounye a nèg yo fè l. Okontrè, nan bootcamp sa a, m te pase antanke etidyan, mwen pase antanke yon teaching assistant, se yon moun ki ede yon pwofesè k ap ansenye klas lan. Epi answit tou, mwen te devni pwofesè. Mwen gen yon ansanm de etidyan ki fini nan klas mwen. Sa vle di mwen te etidyan, mwen te teaching assistant, epi answit mwen devni pwofesè pou klas lan. Epi kounye a mwen menm se youn nan moun ki fè pati anbasadè de pwogram sa. Yo fè plizyè entèvyou avè m nan inivèsite a, e konsa tou yo te pran ansanm de istwa sa, yo afiche l sou tout sit inivèsite a. Bon bagay, brother, bon bagay. Felisitasyon, man, felisitasyon. So, pou kounye a la, yon jèn k ap tande la, li nan yon moman kote ke li nan yon travay, e y ap imilye l, li pa renmen kote l ye a, li pa renmen kote l ye a, but li gen gwo rèv, li gen gwo rèv pou l rive yon pi gwo bagay ke kote l ye a la. E bon, e kote l ye a, li peye bil li, men li pa satisfè, li ta vle fè plis bagay toujou, li ta vle fè plis efò. Ki premye pa ou panse moun sa ta fè, epi kòman ou panse moun sa kapab soti nan sitiyasyon kote l ye a? Premye bagay la m toujou m t ap di moun nan se konnen kote ke w vle rive, epi yon fwa ke w konnen, paske si w pa konnen ki kote ke w vle rive, ou p ap gen yon ansanm de bagay pou ou p ap kapab fè pou kòmanse travay pou rive moun ke w vle ye. Konnen ki kote ke w vle rive, ki moun ke w vle ye nan 5, 10 an k ap vini la. Yon fwa ke w gen sa klè nan tèt ou, se pa yon moun ki di monchè, m pral doktè, epi ou chanje tèt ou. Non, fòk li klè sa ke w vle an. Kounye a, lè ke w gen sa ki klè nan tèt ou, kounye a la ou kòmanse goumen pou rive moun sa ke w vle ye an. Youn nan bagay ke mwen wè anpil fwa ki bay yon pakèt jèn echèk, se yo plis pase tan tande moun k ap di yo ke monchè ou pa ka fè sa, pa gen moun ki fè l deja, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela. Ou pa sipoze tande ansanm avèk moun sa yo. Imajine w, ann pran yon ti egzanp ki tou kout. Imajine w ou ta gen 96 400 mil dola vèt nan men w, epi yon moun ta parèt li pran 10 mil dola. Èske rès kòb ke w gen ki rete an ki se 85 400 dola a, èske w ap pran 85 mil dola sa, w ap voye l ba moun nan? Ou konprann? Èske w ap pran sa w voye l? Non, ou p ap pran kòb sa paske ou bezwen kòb ki rete a. Men se konsa tou, nan yon jounen li gen 96 400 segonn. Yon fwa ke yon moun ta pran 10 000 segonn pou l kritike w, konprann, se kite 10 000 segonn sa ale epi fokis sou rèstan pou jounen an, pou kapab si e sèten ke ou fè bagay ki pozitif, k ap ede w nan moun ke w vle ye an. Dezyèm bagay m t ap di tou, se yn fwa ke ou gen rèv sa, se swiv de moun ke w kapab pran kòm egzanp. Yonn nan bagay ke m te fè pandan ke m te dechwòche an tou, lè ke mwen wè yon moun sou entènèt la, m panse ke yonn nan egzanp ki ede m anpil ansanm avèk sa ke m ap fè kounye a, se yon patnè ki rele Tai Lopez. Misye se yon antreprenè ki bati yon odyans ki vrèman ekstrèm sou entènèt la. M swiv misye kòm egzanp, se yon nèg ke mwen wè, mwen swiv li, m aprann de li, m aprann yon pakèt bagay de li, ki ede m ap fè sa ke mwen menm m ap fè kounye a sou rezo sosyal yo. Epi dezyèmman, se pa gen, there is no elevator to success. Pa gen annik dòmi leve ou tou rich. Non. Pa gen sa pyès. Yeah. You have to take this first. Ou sipoze pran mach eskalye an pa an pa. Pa egzanp, youn nan challenge m te fè pandan semèn nan, m te kòmanse ale nan gym nan epi m di monchè semèn sa m pral hit 5 miles. Men pou m te touche, pou m te fè yon distans de kouri rive 5 miles. Pou moun ki pa konnen miles, se ou te kapab soti de Kafou Ayopò jis monte Petyonvil ap kouri konsa jis ale pi lwen menm. Men lè m te kòmanse a, m te kòmanse a yon miles, nan dezyèm jou an m fè 2, twazyèm jou an m fè 3, katriyèm jou an m fè 4, epi senkyèm jou an mwen fè 5 lan. Sa vle di, ou kapab kòmanse si ansanm de ti bagay ke w kòmanse ap travay sou li, epi w amelyore, w amelyore, w amelyore pou rive jis kote ke w vle rive a. Twazyèm bagay m t ap di se never stop learning. Pa janm sispann aprann. Paske lavi sa ke w ap viv ladan an, li p ap janm sispann ansenye w. Se konsa tou fòk ou pa janm sispann aprann. Epi dènye bagay m t ap di pou m fini, antanke yon jèn k ap tande podcast la jodi a. M gen yon pakèt bagay m te ka pale sou li, men m te vle si e sèten ke mwen trè brèf. Lòt bagay ke m toujou di se pa konpare chapit 1 w ansanm avèk yon lòt moun, yon chapit 45 nan istwa yon lòt moun. Oh, bon bagay, brother. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa, mwen renmen sa nèt. Moun sa ke w wè ki nan chapit 45 lan, ou pa konnen ki ansanm de sakrifis, ki ansanm de imilyasyon, ou pa konnen ki ansanm de doulè, ou pa konnen ki ansanm de bagay ke l fè pou l rive moun sa ke l ye jodi a. Ou menm, fokis sou chapit 1 lan, lè w kòmanse rive nan chapit 2 an, gade chapit 1 ke w te genyen an, ki bagay ke w wè ladan ke w kapab amelyore pou jiskaske w kapab rive bati yon ansanm de chapit ki pèmèt ou rive moun ke w vle ye a. Bon bagay. Bon, ansanm de bagay ke m t ap di tout jèn k ap tande la, se kwè nan tèt ou, goumen pou w rive moun ke w ye an, swiv yon pakèt moun ki kapab ede w tou, epi pa janm konpare tèt ou ansanm avèk lòt moun. Okontrè, si w vle konpare tèt ou, konpare tèt ou avèk pwòp tèt pa w. Yes, very very important. M panse ke sa w di a vrèman, vrèman enpòtan paske n ap viv nan yon monn kounye a kote social media anpil moun ap poste de sa y ap fè. Epi ou menm ki nan pozisyon kote ke ou poko la, men w ap konpare tèt ou avèk moun nan kote ke ou konn vin santi ke, you know, you're not good enough, ou vin ap minimize tèt ou, e pandan w ap konpare, jan w t ap di a, chapit 45 moun nan avèk chapit 1 pa w la. Se jan w di a, se tèt pa w, se ou menm pou gade, epi pou kapab avanse, pou wè kòman ou kapab fè dezyèm pa, twazyèm pa pou rive kote ou prale a. Bon bagay, brother man. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. So, ki pi gwo leson, I guess, nan tout journey sa, ki pi gwo leson ou aprann, man? Monchè, youn nan pi gwo leson ke mwen menm mwen santi ke m aprann, tanperaman m te fè yon ti jan diferan. M se yon nèg ki te vle fè tout moun kontan. Sa vle di si m ap fè yon bagay la, a, m gon moun ki wè sa ke m ap fè an, menm lè se yon bagay ki pozitif, epi moun nan santi ke sa ke m ap fè an li pa fè sans, m di kèt, men misye pa dakò sa ke m ap fè an, ou konprann, misye se zanmi m, se bon zanmi m, bon boul grenn mwen, a, kèt, men ban m eseye fè yon fason pou m fè yon bagay ki pral fè moun sa plezi. Swa li kapab fanmi mwen tou. Ou konprann, fanmi m nan te ka vle mwen aprann yon ansanm de bagay, swa ou te vle doktè, epi men kounye a mwen menm mwen pral vin doktè pou m senpleman fè fanmi lan kontan. Se, e bagay m toujou di moun se, youn nan bagay ke m aprann pi devan nan lavi an se be yourself, soyez moun ke w ye a. Ou p ap janm rive fè tout moun kontan. Ann pran egzanp tou senp, Jezi Kris ki Jezi Kris lè l te vini sou tè a, te gen moun ki te rayi l. E ou menm antanke èt imen, ou p ap janm arive fè tout moun kontan. Ap gen moun ki rayi w e ap gen moun tou ki renmen w. Okontrè, ap gen menm moun k ap swiv ou sou paj Facebook ou, k ap tann pou lè ke ou menm ou fè fayit pou yo kapab selebre Mwen pwoklame, mwen pwoklame, m pwoklame pou tout moun k ap tande odyo sa la, nan non de Dye, nan non de Jezi Kris, w ap fè pwogrè nan boul je yo la. Dan boul je yo brother. Tout moun sa yo anatèm. Alèz. E sa l ye papa, e sa l ye. M panse ke sa w di a vrèman vrèman enpòtan man paske e w ap m toujou w ap toujou jwenn moun ki ap ki p ap apresye sa w ap fè a. E ou pa ta sipoze kite sa tou e anpeche w avanse. Bon w ap jwenn moun ki menm close avè w, ou moun ou pa ta panse wi, e ki lè ou menm w ap fè ti dezyèm pa, twazyèm pa sa yo ki kòmanse ap vini e pou yo kapab e desann ou oubyen pou yo kapab e tounen yon blokaj pou ou. M panse sa w di a vrèman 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 enpòtan brother. So ki moun ki fè pi gwo enpak nan lavi w brother pa m? Yon moun ki fè pi gwo enpak nan lavi m se Pastè Vincent, paske misye te wè m antanke yon jèn ki gen vizyon, li te chwazi ban m yon opòtinite pou m te kapab travay, m panse se misye ki ban m premye djòb mwen antanke entèprèt, non sèlman l ban m premye djòb mwen antanke entèprèt, li pran m li mete m anba bra l, li grandi m, li ansenye m yon pakèt de bagay, li ansenye m leadership, li ansenye m yon pakèt de bagay ki pèmèt mwen menm mwen vin moun ke m ye a. Ou konprann? M panse ke se yon nèg m trè rekonesan avè l. Depi misye rele m, li bezwen nenpòt kote pou m fè nenpòt pwojè pou li, mwen menm m toujou prè a disponib ansanm avèk Pastè Vincent. Se misye ki fè moun ke mwen ye jodi an. M garanti w si se pa misye m pa t ap janm moun sa ke mwen menm mwen ye jodi an aprè Bondye. Bon bagay, bon bagay. So, nou konnen ke jèn tankou w se moun ki toujou ap aprann, aprann bagay, nou toujou ap, you know, learning different things. Ki bagay w ap aprann nan moman sa la, brother? Pou kounye a, m gen yon ansanm de bagay m ap aprann. Youn nan bagay ke mwen swadizan santi ke m t ap aprann, ke mwen santi ke mwen fenk alèz avè l, non, un peu, se video editing. Mwen santi ke kote ke mwen an, mwen santi m nan yon kote ke mwen trè konfòtab avè l. M t ap aprann sa. Men pou kounyèman la, aktyèlman la, m ap aprann kèlke bagay k ap ede m tou demen. E bagay sa yo, yon fwa ke m aprann yo, m garanti w, monchè, m ap touche bilyonè a kanmenm. W ap blow up. Yeah. Bon bagay, man. Bon bagay. Kenbe la, man. So, e. Ayisyen ki, yep. Ki. Twa bagay ke m ap aprann kounye a se real estate. Real estate lan se yon bagay ki trè, trè, trè gwo isi an, ke w ka pakèt kòb sou li. M ap aprann sa. Epi dezyèm nan se e-commerce platform. Se yon pakèt fason ke w kapab itilize e-commerce lan. Youn nan bagay ki enteresan se dropshipping. M panse ke se yon bagay ki trè, trè enteresan. Epi dènye bagay lan tou, m panse ke sou rezo sosyal yo la, m trè konfòtab, men aktyèlman la m ap aprann konnen kòman ke mwen menm m kapab antre anndan manman Instagram nan pou m itilize l yon fason k ap ede m bati odyans ke m ap bati an. Bon, se twa bagay sa m ap aprann. Misye di anndan manman Instagram. Yep, yep, paske Funny, man. Paske lè yon moun parèt sou Instagram, yo plis wè se bèl foto k ap poste yon pakèt bagay. Mwen menm, m pral gade m wè kòman ke mwen menm m kapab itilize l yon fason byen diferan. Bon bagay, bon bagay. So, ki liv w ap li nan moman sa la? Aktyèlman la, kounye a la, m ap li yon liv ki rele Seven Habits of Highly Effective People. Liv sa a se yon liv ke mwen rekòmande l avèk tout moun. Se yon liv k ap ba w diferan habits de moun ki trè trè efektif nan domèn nan. M panse ke se yon liv ki trè trè enpòtan. Non sèlman yo ba w habits yo, yo ansenye w tou kòman ke ou menm pou bati des habits. E habits se yon bagay tou ki trè trè enpòtan nan devlòpman antanke yon moun, antanke yon moun k ap viv sou tè sa, paske gen yon ansanm de habit, de abitid ke w genyen ki kapab anpeche w avanse. Men lè w konnen abitid sa yo epi ou menm ou travay pou chanje abitid sa avèk yon bagay, yon abitid ki pwodiktif, l ap trè trè enpòtan. Yon egzanp tou kout, se yon nèg ki pa t janm renmen renmen li liv, se plis fokis sou videyo. Kounya la, mwen menm, chak mwa, omwen kòm pi piti, mwen li yon liv pa mwa. Sa vle di nan ane a, mwen li yon total de 12 liv. Goal lan se pou m li yon total de 50 liv pandan yon ane, men m ap travay sou sa pou m rive la. Bon bagay brother, bon bagay. E liv sa se yon powerful liv li ye. E nenpòt jèn k ap tande la, mwen menm tou m rekòmande l. E Seven Habits of Highly Effective People. E n ap mete deskripsyon, n ap mete tout enfòmasyon sa yo nan deskripsyon an afen ke ou menm pou kapab ale si w ta vle achte liv sa. Bon bagay brother. So, lè ou p ap travay, ou p ap editing, ou p ap fè e-commerce, kisa w fè for fun man? Monchè sa ke mwen menm mwen fè kòm fun, sa ke mwen menm mwen renmen ladan, se jwe foutbòl, e pa foutbòl ameriken an m ap pale de soccer. Bon foutbòl la? Yeah, bon foutbòl la. M fè pati de yon ekip meksiken la, ke m ba nèg yo bon ti sèvis yo. Yeah. Ankò yon fwa. Bon bagay. Yeah. Yeah. Men, youn nan bagay ki trè, trè enpòtan pou mwen isi an, ki, ou kapab, si m gen 20 000 dola, ou kapab pran 20 000 dola, m ka pa gen pwoblèm avè w. Men depi ke yon nèg ou gaspiye tan m, monchè, se tankou ou retire yon milyon dola nan men m. Alò, m ba nèg yo inèdtan pa semèn. Se lè sa mwen menm m ale pou m jwe, pou m relakse m, lè ke mwen pa fè okenn travay, m ale la, m relakse ti kò a. Bon bagay brother, bon bagay. M renmen sa, m renmen sa. So, nou pratikman fini avèk epizòd la. Si yon moun k ap tande la, yo tande istwa w la, e istwa a fè yon enpak de yo, e yo ta vle kontakte w, ki kote y ap jwenn ou sou rezo sosyo yo, brother pa m? Yo kapab jwenn mwen sou tout rezo sosyo yo. Yo kapab jwenn mwen sou Facebook. Mwen trè aktif sou Facebook kounye a sou non PG Mix, yon non ki an anglè. W ap kapab eple l se P G, kèt, anglè a genlè fucked up sou mwen. P G M I X. X. Bon, yeah, PG Mix, sa vle di se P G M I X. W ap jwenn mwen konsa sou Facebook, w ap jwenn mwen konsa tou sou Twitter, e konsa tou w ap kapab jwenn mwen sou YouTube avèk non sa. Si ke ou se yon nèg ki nan domèn teknoloji an, k ap aprann pwogramasyon, ki pale anglè, mwen menm, mwen gen yon chanèl YouTube kote ke m ap ansenye pèp ameriken an nan anglè a tou, sou bon non m ki se Sterling Accimé. Chanèl sa, non, brand sa ke m ap bati an sou non m nan, se yon brand ki trè trè pwofesyonèl. W ap jwenn, m p ap pale anyen ladan l, se plis fokis sou biznis. Alò, si w vle swiv mwen sou sa tou, w ap kapab swiv mwen sou sa. Anvan m ta fini avèk bagay sa, m ta renmen bay 3 rezon ki fè mwen menm mwen vin ansanm avèk branding PG Mix lan. Youn nan rezon an ki senp, m itilize non sa, yon non, yon kouzen m ki rele Peterson, misye rele Peterson, yo konn rele misye PG, e se yon nèg tou ki te ban m yon push pou m rive kote ke mwen ye a. Bon, lè yo te rele misye PG an, epi m di, kèt, misye gentan rele PG, m renmen non an, ban m mete yon mix dèyè l. Epi se konsa non PG Mix lan soti. Rezon ki fè mwen sou rezo sosyal jodi an sou non sa, se pou 3 rezon. Premye an se pou m kapab pataje istwa m, kote ke m soti. Dezyèm rezon an se pou m kapab pataje konesans mwen. E twazyèm rezon an se yon rezon ki trè trè enpòtan anpil. Bondye ban m chans pou m vwayaje nan yon ansanm de peyi ki gen nan lemonn nan. M al ann Izrayèl, m al ann Almay, m al nan yon pakèt kote atravè lemonn. Bon, sou paj sa tou, w ap kapab wè pakou m lè ke mwen menm m ale nan yon pati ki diferan, swa nan yon konferans, swa nan yon ansanm de kote, swa tou pandan jounen an m ap fè yon bagay ki enteresan, mwen vlog. Mwen vlog sou li. Vlog lan, sa vle di mwen menm, mwen pran w anndan kamera a, mwen fè w swiv jounen an tankou ke ou te bò kote m nan. Se 3 rezon sa mwen menm mwen bati odyans Facebook mwen. Ou p ap jwenn mwen m ap fè politik ladan, m konnen ki trè trè sere de tout kò m. Bon, an gwo an detay, se konsa nou kapab antre an kontak avè m. Yon dènye bagay m ta renmen di pou m ajoute, m eseye reponn ansanm avèk tout mesaj, men m ta konseye jenès lan k ap tande bagay sa, pa senpleman voye ti mesaj hi, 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 ki la pou chat, mwen pa preske gen tan pou m chat, si ke w ap felisite m, mwen trè kontan m ap parèt tou, voye hi lan m ap reponn ou paske m pa janm inyore okenn moun, men si ke w pa gen yon bagay ki trè enpòtan pou di m, sa ka rive tou m pa gen sifizaman de tan pou m kapab reponn ansanm avèk tout mesaj kote ke w vle chat. Men m garanti w m ap fè w repons kanmenm depi ke mwen menm mwen gen tan. Bon bagay brother, bon bagay. E Pitchy Mix nou te kontan gen w nan podcast sa, nou te kontan gen w pou te ka fè epizòd sa avèk nou. Mezanmi se nou fini avèk emisyon an. E se te avèk ou zanmi pa w Luther. E pa bliye subscribe nan podcast la tout kote nou available nan Stitcher, Spotify, Apple Podcast. Fè si ke ou ale ou abòne, kite e m kapab di e feedback ou ba nou pou nou kapab amelyore sa n ap fè a. E nou te kontan gen w ankò. Se avèk ou zanmi pa w Luther. Tchaw tchaw. Tchaw. One love.